Ayant abattu et blessant la première dame lors d'une lâche attaque, tradui, li di ke genyen yon kòmando mèsenè etranje ki loudman ame, ki antre lakay prezidan a 1 è nan maten. Yo fè tèt yo pase kòm ajan DEA pou yo kapab gen aksè antre anndan. Kote premyè dam nan, li blese e prezidan li menm, li blese mòtèlman. Pou n di byen prezidan mouri. Ansyen premye minis Laurent Salvador Lamothe, li mande pou ke yo tradui, oubyen yo jwenn tout koupab sa yo, mennen yo douvan lajistis nasyonal kou entènasyonal. Se sa, ansyen premye minis Laurent Salvador Lamothe li menm ekri sou kont Twitter li. Ou tande Ismaël? Men enfòmasyon an ale rapid, bon li gentan gen tout detay, li di son kòmandan ki fè tèt yo pase. Nou pa fè kòmantè, sof ke nou pa fè, ni mwen ni ou, nou pa fè kòmantè, n ap fè ke bay enfòmasyon, dakò frè m? Li bay nouvèl, son kòmando ki fè tèt li pase pou DEA, selon tweet Laurent Lamothe. Exactement, e sa di. Li di la, un commando de mercenaires étrangers lourdement armés a pénétré au domicile du président d'Haïti à 1 heure du matin en se faisant passer pour des agents de la DEA. Li mete sa entre guillemets, tande byen wi. Ayant abattu et blessant la première dame lors d'une lâche attaque, traduire les tueurs en justice par le biais d'une chasse à l'homme internationale est nécessaire, a tweeté Laurent Salvador Lamothe. Salvador Lamothe. Voilà, sa vle di nou menm, nou nè ke di sa, ansyen PM Lamothe li menm li di. Dakò? Wi, ou t ap di nou, kisa gen kòm evolisyon, Ismaël? M t ap jis di ou sitiyasyon nan nivo rezidans, alò, byen vilaj kote Moïse Jean Charles te abite a, li retounen nan nòmal li, li retounen nan nòmal li, men nou aprann genyen, nou aprann genyen, genyen machin ki te nan espas la, yo ale avèk anpil machin ki te nan espas la, selon yon moun ki nan espas la menm menm, mwen pale avèk li, men ki pa deside li menm entèvni sou radyo, enben gen de machin yo ale avè l e sitiyasyon an ta va retounen nan nòmal li nan vilaj Sourit, Taba 70, kote Moïse Jean Charles li menm li te abite. Blaise Peterson. Voilà, pou kounye a la, n ap esplike kòman sitiyasyon an. Gon moute desann k ap fèt nan zòn kay prezidan an, gen plizyè machin blan ki depi maten, depi lè m ap pale avè w la, ki gon moute desann y ap fè. Sa vle di gen anpil posiblite pou kadav la li menm, alò, gon bagay k ap fèt anndan. Ban m pa mete posiblite a, men gon bagay k ap fèt nan espas la. E mwen di w apèn la gen 2 machin ki kite espas la la tou. Wi, machin sa yo pile espas la kòmsi andedan lakou kay prezidan an a distans ke w obsève oubyen nan antre kay prezidan an? Alò, se plizyè machin mwen blan e nan yo, chak machin ki deplase yo gon bakòp. Chak machin ki deplase yo gen yon bakòp, se 2 machin blan an grand majorite ki kite espas la, k ap kite espas zòn kote prezidan, lakay prezidan menm, menm detanzantan Blaise Peterson. Avan yo leve kò a, gen polis syantifik k ap vin sou lè lye. Pou yo kapab pran dè enfòmasyon. Ap gen ankèt ki ap mennen kanmenm. M panse sa. Enkonvenyan di ke ou konprann, moto ap pase, machin ap pase, ou konprann? Wi, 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 nou konprann sa. Wi, wi. Anben, kontinye rete sou plas pou nou, Ismaël, pou kapab. Epi nou wè genyen tou Alix Gauthier ki vin an ranfò. Travay la ranfòse. Travay la ranfòse. San pwoblèm. N ap, talè n ap tounen avèk Alix. N ap pran Alix toutalè konsa. E nou prale la, jan n te di a, genyen blòk avoka angaje pou liberasyon prizonye politik yo epi k ap defann dwa moun yo, ki di yo konstène douvan zak asasina ki fèt sou prezidan Jovenel Moïse nan rezidans prive l nan Pèleren 5 nan lannwit 6 pou louvri maten mèkredi 7 jiyè 2021 an. Pa yon ansanm endividi yo pa rive idantifye ki loudman ame, enben, blòk avoka angaje pou liberasyon prizonye politik e k ap defann dwa moun yo, li fè yon apèl avèk pridans kote l mande popilasyon ayisyèn nan, sitou manm blòk lan pou gade kal yo e li kwè ke sitiyasyon ensekirite peyi a ap viv la, sa k rive a la l dejenere, li mande kòm li mande avèk tout manm blòk avoka yo, selon sa mèt Caleb Jean Baptiste ekri la, pou yo rete lakay yo, si yo pa gen ijans pou yo sòti nan moman pou yo rete lakay yo, pou yo tande tout enfòmasyon k ap bay nan radyo, tout dènyè enfòmasyon k ap bay nan radyo, sou tout mwayen de kominikasyon yo, radyo, tele, tout sa n kapab. konekte pou n tande tout dènyè enfòmasyon yo. E bon, Mèt Caleb Jean Baptiste kòm twazyèm pwen, kòmsi li mete nan sa pou di ke e pou nou yo pa twò fè konfyans de kal sa ke otorite yo mande a, paske ou pa konnen a nenpòt moman ki sitiyasyon ki kapab evolye, ki kapab dejenere. Se sa nou kapab li nan tèks sa ke blòk avoka pou li, blòk avoka angaje pou liberasyon prizonye politik yo k ap defann dwa moun yo, ki gen kòm responsab Mèt Caleb Jean Baptiste, kòdonatè nasyonal, epi genyen Mèt Renel Joseph, ki se sekretè jeneral blòk avoka angaje yo. Nou prale la avèk kolaboratè nou, Fritson Ulysse, ki pral di nou kòman sa ye pou kounya a nan blòk pa l lan, e n ap retounen toutalè avèk lòt kolaboratè nou yo tou. Men ann gade sa la non. Ann gade sa avèk Fritson Ulysse ki pral di nou kòman sa ye. Ann ale avèk Fritson ki pral dekri pou nou kote l pase, kòman sa ye. Fritson, bonjou, kòman sa, rebonjou, ah, bonjou ankò. Kòman sa ye Fritson? Rebonjou Blaise, rebonjou Sévère, kite nou resalye popilasyon an. E fòk nou di nou te kontinye pwogrese nan kèk zòn e pou n kapab enfòme oditwa Radyo Mega pou maten an. E nou te al gade ankò yon fwa kòman sa ye e nan blòk Chada. Nou travèse nan zòn Kwa dè Misyon. Fòk nou di Blaise nan tan nòmal e zòn sa yo se de kote ki konn e nan lè sa ta sipoze genyen e anpil blokis, anpil moun ap travèse nan zòn sa yo. Men malerezman pou maten an e fòk nou di pa genyen machin nan zòn sa yo e se kèk motosiklèt nou kapab remake ki ap fonksyone. Ebyen nou te pèsiste pou nou wè kòman sa ye o nivo de zòn Bit Bwaye, nou antre nan zòn sa pou n al sòti o nivo de Kafou Tèste. Nan zòn sa osi nou kapab remake se kèk motosiklèt avèk kèk ti machann e ki ap fonksyone nan zòn sa. Nou te tou al wè kòman sa ye o nivo de Kafou Jeral Batay. Nou konnen se yon zòn ki an tèm de aktivite, nan moman sa yo ta sipoze gen gran aktivite ki ap dewoule o nivo de Kafou Jeral Batay. Ebyen fòk nou di nan moman n ap pale a la, ebyen pa genyen machin. Sèlman nou kapab remake gen kèk motosiklèt, gen kèk ti machann ki ap vann dè pwodui moun kapab manje e ki deja rive nan zòn sa. Men an tèm de aktivite transpò, fòk nou di sa konplètman paralize pa bò kote kamyonèt yo. Se mesye moto yo menm ki reprann. Fòk nou di tou sou tout wout nou, sou pakou nou maten an, menm bank bòlèt yo, yo pa ouvri. Bank bòlèt yo fème, nou pa bezwen di pou kesyon lòt gran antrepriz komèsyal yo. E fòk nou di tou, nan moman n ap pale a la, se yon zòn ki pa vrèman gen anpil moun ladan l. E jan ke nou ap konstate l, ebyen, gen kèk machin prive ki ap pase. Konsa tou, a nenpòt ki moman ou kapab remake, ebyen, yon kamyonèt pase, li pran kèk grenn moun, men ki pa rete vrèman. Se konsa sitiyasyon an ye, Blaise Peterson. A nenpòt ki moman ta gen evolisyon, e o nivo de lari an, n kapab di n ap toujou la pou n enfòme Radyo Mega e oditwa Radyo Mega, e pou yo kapab konnen kòman sitiyasyon an ye. Men avan nou ale, kite nou te sinyale avèk popilasyon an, e lari a pa gen machin, se pa kawotchou ki ap brile, se pa wòch k ap voye, men jisteman se moun yo ki rete lakay yo, se chofè yo ki rete lakay yo, se sa ke nou kapab konstate ankò yon fwa pou maten an. Blaise Peterson, m pa konnen si ou gen kesyon. Mèsi Fritson, kontinye siyone pou nou an ka ou ou ta gen enfòmasyon, pa neglije kominike ansanm avèk nou pou kapab enfòme oditwa la. Nou ap pousuiv ansanm avèk enfòmasyon yo, nou prale toujou sou menm dosye sa, nou prale ansanm avèk Alix. Alix ki li menm li ap siyone, siyone, men apre sa n ap refè kontak ansanm avèk Banat ankò wi, paske dènyè entèvansyon l sot fè a, li te ba nou anpil zòn, notaman Pòtay Leyogàn, sou Bisantnè a. E talè n ap refè kontak ansanm avèk Banat, men an nou ale ansanm avèk Alix Gauthier ki ap di nou kòman sa ye, piske Alix Gauthier li menm, li se, m kapab di son djèt, e li rapid, li pase nan divès zòn. Nou pral ansanm avèk li pou l di nou zòn kote li pase yo rive nan Pèleren, se ke kòman sa ye. An nou retounen ansanm avèk Ismaël, piske se la, nan kè enfòmasyon an, se la Ismaël ye. Ismaël, kòman sa ye pou kounya? Alo? Bon, malerezman, nou pèdi kontak ansanm avèk Ismaël, n ap refè kontak yo talè konsa, men antretan, an nou pran Alix Gauthier ki pral di nou kòman sa ye bò kote pa l. Lè n fin pran Alix Gauthier pou n pran Ismaël, apre sa pou n retounen ansanm avèk Banat Daniel pou di nou kòman sa ye, piske l gentan ba nou enfòmasyon perimèt Palè Nasyonal, Channmas, zòn Bisantnè, e nou pral ansanm avèk Alix Gauthier e pou al di nou kòman sa ye nan zòn kote li pase yo. E men pa bliye enfòmasyon an se nouvèl asasina prezidan an maten an de trè to. Malerezman, nou gen difikilte pou nou kapab jwenn Alix Gauthier. N ap refè kontak ansanm avèk Banat, piske sa fè yon bon ti tan li te pale ansanm avèk nou, li te nan zòn Bisantnè, li te fè plizyè lòt zòn nan santrevil lan. E nou gen enfòmasyon sou Petyonvil, nou gen enfòmasyon devan kay prezidan an, nou gen enfòmasyon, kiyès nou gen la, nou pral avèk kiyès, Blaise? Nou prale avèk Nou prale avèk kolaboratè nou Alix Gauthier ki pral di nou kounya kòman sa ye nan zòn pa l kote l ye a. Alix, ann ale non kounya kòman sa ye? Ebyen Blaise, nou deja devan kay prezidan an. Enben kite m di w byen avan nou rive nan kay prezidan an, soti m kapab di Petyonvil. Alix, ou sòti yon ti jan ba, m pa konnen, mete pwisans lan frè. Soti Petyonvil pou n rive nan limit ke n ye la a, se yon lari pratikman blanch, se yon lari ou ke ka fè teren foutbòl. Nan moman m ap pale avè w la, lari an pratikman blanch. Men devan kay prezidan Jean Ismaël sot di an, enben gen de seri de mouvman k ap fèt. Gen de mouvman k ap fèt, va e vyen k ap fèt e antre anndan kay prezidan e deyò a. E pou kouwè l ye la, m ap gade plizyè ka tim k ap mache nan lakou, m kapab di e kay prezidan. Anfèt, gen plizyè baryè. Gen plizyè baryè. Nou sèlman devan baryè rantre a. Gen lòt baryè n ap gade anndan, men nan espas lakou, anvan w pran lòt baryè lan, n ap gade de polisye kat tim, n ap gade nèg ki te, m kapab di, an sivil, ki gen chemiz gad sou yo, ki t ap pase avèk materyèl yo nan men yo, k ap fè va e vyen nan limit, m kapab di, kay prezidan. Men kite m di w, Jean Ismaël te fè, te di l, devan rantre a, se anpil, anpil dwouy, vrèman anpil dwouy, e tout kalite longè ke nou wè devan kay prezidan an, se pa ti dwouy piti ke nou abitye wè yo. Yo pi long yo menm. Yo pi long, gen plizyè dwouy ki vrèman anpil. Machin ki devan yo, vit anpil nan yo kraze. E nan limit sa, m ap pale avèk ou la nan do kay prezidan Blaise Peterson. Men se yon sitiyasyon ki vrèman kritik, vrèman kritik e jiskaprezan nou pa ka ni konfime ni enfime ke kò prezidan swa li anndan oubyen li ale. Jiskaprezan nou poko ka jwenn enfòmasyon sa yo. Èske gen de mezi ke ki pran bò kote ann di fòs lòd yo, ann di de dispositif de sekirite pou anpeche ke swa dotre machin oubyen moun fè va e vyen nan rantre oubyen nan espas kay prezidan? Non, non. Pa gen dispozisyon ki pran kòm kwa m ta ka di de dispositif de sekirite. Men, toutfwa, gen, m kapab di, machin k ap antre yo, yo chak machin li gen yon bakòp USGPN nan do l. Kidonk, machin sa yo, pwobableman, yo p ap anpeche yo antre nan espas la. Yo p ap anpeche yo antre nan espas la. Men tou fò m di w devan an, devan an gen anpil sitwayen, anpil sitwayen ki k ap pale antre yo, k ap eseye gade e poze tèt yo kesyon kòman sa fè rive, kijan sa fè fèt. Se de sitwayen ki nan zòn nan, de rivren zòn nan k ap eseye poze tèt yo kesyon sou sa k pase a. Dakò, mèsi anpil Alix Gauthier, rete sou plas, bouske enfòmasyon pou nou, gade pou wè sa w jwenn, anplis pou n kapab enfòme oditwa Radyo Mega nenpòt moman pou n kap pou n byen enfòme yo. Nou pral gade sa, jan n te di a tanzantan n ap fè ti rapèl pou nou kote gen yon ansanm de otorite e pa bò isit ki pa sispann reyaji aprè nouvèl sa, tankou jan n te di an genyen. Ansyen prezidan Michel Joseph Martelly ki di peyi Ayiti reveye maten an avèk yon nouvèl ki di anpil, ki kriyèl, se nouvèl asasina prezidan Jovenel Moïse. Mwen leve madan prezidan nan priyè mwen e m pataje doulè sa avèk fanmi prezidansyèl e mwen prezante senpati mwen ba yo tout. E se yon kou di pou peyi an, pou demokrasi ayisyèn nan. Se sa Ansyen prezidan Michel Joseph Martelly li menm li ekri sou kont Twitter li. Jan n te di a tou genyen ansyen premye minis Laurent Salvador Lamothe ki li menm pale de yon kòmando mèsenè etranje loudman ame ki rantre kay prezidan nan domisil li nan rezidans prive li Pèleren 5 a inè nan maten e ki fè tèt yo pase kòm ajan DIE pou yo kapab. kapab rantre nan espas la e rantre yo rantre, yo komèt aksyon sa, zak asasinay sa sou prezidan Jovenel Moïse. Se sa nou kapab di avèk kolaboratè nou sa PM Lamothe li menm ekri sou kont Twitter li. Wi nou ap vwala se sa mèsi kolaboratè nou Dunel, mèt Dunel ki enfòme nou Dèlma sansib blanch nèt, bon m di blanch nèt depi kafou ayewopò rive jouka Dèlma 55 se pa gen anyen menm kòm aktivite, pa gen ankenn machin ki ap ki frekante Dèlma daprè sa kolaboratè nou Dunel ki li menm fè n konnen la. Sitiyasyon k ap pase nan nivo Dèlma. Se yon Dèlma ki blanch, se prèske tout kote ki blanch avèk diferan kolaboratè nou yo. E nou wè se menm reyalite a nan plizyè vil pwovens. Gravil te mansyone sa lòske nou t ap pale ansanm avèk Gravil Blaise. Li te gentan enfòme nou sa pou di nou zòn sa. Bon, se tout kolaboratè nou yo. Wi. Wi, sa se tout kote, antrepriz yo fèmen pòt yo. Bon, pa mezi de prekosyon, ok? Non, men kounye a pa gen machin. Yon tèl sitiyasyon konsa, ou pa ka pral ouvè biznis ou, ouvè antrepriz ou. E pou lenstan, e kòm li 9 è konbyen, nou ap gade pandan rès jounen an. Wi, 9 è edmi. Yes, c'est sûr et certain, Premye minis AI an gen enfòmasyon li pral bay nan adrès li pral fè a la nasyon an, piske fò l bay enfòmasyon, c'est sûr et certain tou, m konnen l ap gen, li ka gen plis enfòmasyon tou sou sa k rive a pou pèmèt ansanm avèk popilasyon an konnen vrèman sa k rive a. Bon, menm si gen videyo ki ap sikile sou rezo sosyo yo, men otorite konsène yo ap bay plis enfòmasyon sou sa. Nou gen Ismaël Valestin, Alix Gauthier ki nan zòn Pèleren 5 nan espas, nan perimèt prezidan an. E avèk li menm nou pa rate okenn enfòmasyon. Nou ap gen tout enfòmasyon. Gravil ap fè nou sin, nou prale ansanm avèk Gravil Blaise. Malerezman apèl la tèmine. Eseye fè sou paw la letan pou m kapab fè sa. Nou pral avèk Gravil Blaise ki pral di nou kòman sa ye bò kote pa l. Gravil Blaise ki ap pral di nou kòman sa ye. E piske jan nou t ap pale de komin Dèlma avan li te gentan di nou komin Dèlma blanch, sitou nan Dèlma 32 kote toujou gen machann a de trèto, toujou gen chofè moto, menm chofè moto pa genyen. Se ansanm avèk Gravil Blaise nou pral gen konnen èske gen evolisyon nan kad enfòmasyon l kapab pataje ansanm avèk oditwa Radyo Mega a. Nou prale ansanm avèk Gravil Blaise. Gravil Blaise, èske gen evolisyon? Si wi, kisa l ye? Wi, mwen sa, m salye w Blaise Peterson, m salye Jean Wilner Sévère, m salye tout oditè, tout oditris k ap koute Radyo Mega nan moman sa. E bon nou sot fè yon syone, nou soti, nou pase nan nivo kafou ayewopò, nou te fè wout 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 de layewopò la, nou fè avni, nou fè Mayi Gate, nou fè Jeral Batay. Fòk nou di w se 2 zòn ki pratikman, pratikman vid, se 2 chofè moto epi 2 sitwayen sèlman ou jwenn k ap mache a pye ki ap prale kote y ap gen bezwen. Ebyen fòk nou di w tou deja gen. 2 moun nou deja wè chak kote nou pase prèske nou wè genyen kote yo konn vann dlo yo se an liy moun yo gentan kòmanse ap mete pou yo kapab achte dlo mete lakay yo epi gen anpil moun tou nou remake ki ap ale tcheke gaz pwopàn pou mete lakay yo tou e Blaise Peterson nou nan nivo dèlma 32 nan kafou dèlma 32 nap di la genyen 2 chofè taksi moto men nou pa remake machin kapochaje ki konn dabitid konn genyen machin kapochaje pou ale pòtay leyogàn pou ale. Anba lavil pou ale divès kote pou ale Jeral Batay tou. Nou pa remake machin sa yo men se 2 ti moto 3 wou yo nou wè ki ap si yon moun bezwen ale Jeral Batay pou moun ap pale la se ti moto 3 wou yo ou kapab jwenn 2 3 grenn ki ap chaje pou mennen yon moun Jeral Batay nan moun ap pale a si moun nan pa pran taksi moto. E se konsa sitiyasyon ye sou wout Dèlma jiska nan nivo Dèlma 103 n ap di w wout la li pratikman lib pratikman lib epi nou jwenn moun yo y ap. Nan divès pwen, se dlo y ap eseye mete lakay yo avèk gaz pwopàn e oditè, oditris Radyo Mega yo e Blaise Peterson se konsa sa ye sou wout Dèlma pou maten an epi dè sitwayen k ap mache a pye. Vwala se konsa sa ye, n ap kontinye bouske pou nou wè kòman sitiyasyon an ap evolye, si gen evolisyon n ap retounen pou n di oditè, pou n enfòme oditè Radyo Mega yo. Mèsi anpil Gravil Blaise ki tap di nou kòman sa ye. Bon, se toujou konsa sa ye chak fwa genyen sitiyasyon sa, ke se swa lòske gen peyi lòk. Bon, sitiyasyon sa yon sitiyasyon espesyal e popilasyon toujou fè an sòt yo gen tout bagay lakay yo e sa tou li fèt de manyè otomatik. Kou pwodui yo ogmante konsiderableman, ok, keseswa moun ki ap bezwen dlo a, keseswa moun ki ap bezwen lòt pwodui yo ogmante konsiderableman. E se jan nou t ap di sa depi talè a, se anpil enkyetid ki genyen kay popilasyon an. Yo pa konnen pou konbyen jou sitiyasyon ap konsa. E se anpil moun ki sou wè y ap pran lari, y ap pran lari pou yo kapab mete pwodui nesesè yo, pwodui nesesè yo lakay yo. N ap di ansanm avèk diferan kolaboratè nou kapab fè nou siy an ka ou yo ta gen enfòmasyon yo vle pataje ansanm avèk nou. Si yo pa ka jwenn Blaise Peterson sou nimewo pa l la, yo kapab kontakte m mwen menm sou nimewo pa m nan, menm jan lòt kolaboratè fè sa a chak fwa yo bezwen nou. Marcel Joseph. Les élections présidentielles et législatives haïtiennes. Nou la. Eleksyon prezidansyèl Ozetazini, nou la. Kwazad evanjelik, nou la. Siklòn, tranblemanntè, nou la. Koup du mond toupatou, nou la. Gede, Nwèl, Madigra, Rara, nou la. Se sèl Radyo Mega ki avè w toutan, toupatou, tout lè. Sa se vre! Depi w tande se evenman, Mega m tande papa. Se yo k ap bay verite e yo pa janm di bagay san yo pa verifye l. Mega m tande papa, gwo radyo a. Mèsi anpil avèk kolaboratè nou Marcel Joseph k ap fè manèv teknik yo. Nou prale rapidman la piske nan jan n te di l la, jan n te deja pataje sa avèk oditwa, kote Premye Minis Claude Joseph ap gen pou l adrese l avèk nasyon an. Nou pral pèmèt nou la nan kèk segond tande adrès PM Claude Joseph sou sa ki rive maten an. Nou pral genyen tout detay piske Claude Joseph se otorite deta, òm deta sa, li mye plase, li mye plase pou l di avèk popilasyon ayisyèn nan, tout moun k ap tande Radyo Mega, isit ann Ayiti kou aletranje pou di egzakteman sa k rive a e ki mezi ke yo menm nan nivo leta, nan primati lan, yo pral pran pou ou kapab jwenn egzakteman orijin sa ki rive a. Men gen anpil òm politik ann Ayiti kou aletranje, ansyen premye minis, ansyen prezidan, e premye minis lòt peyi tankou Boris Johnson ki reyaji, gen ansyen premye minis Salvador Lamothe, Laurent Salvador Lamothe ki ekri sou kont Twitter li, gen ansyen prezidan Michel Joseph Martelly ki li menm te di ki presede Jovenel Moïse. E ki te fè chwa de Jovenel Moïse pou vini kòm prezidan, kòm kandida e pote l prezidan jodi a la. Men nou pral gade egzakteman nan sikonstans sa, enfòmasyon sa, kisa PM nan li menm li di. Men nou te gen deja yon ansanm enfòmasyon, yon ide avèk diferan kolaboratè nou yo nan Pòtoprens kou nan plizyè vil pwovens e sitou nan kè evenman avèk Jean Ismaël Valistin. Ann gade sa rapidman. Kòman sa ye, ann chache l bò gade l si pa anlè pou n gade egzakteman e kisa PM Claude Joseph li menm li di pa rapò avèk sa k rive a. Kòm li deja di nan kominike a ke yo pral pran tout dispozisyon pou yo fè sa nou rele kontinite de leta a e lapolis, lame, yo menm yo pral asire sa nou rele sekirite popilasyon an. Li mande avèk tout moun gade kal yo, otorite yo menm nan leta pran tout dispozisyon ki nesesè. Nou pral pèmèt nou tande talè konsa, ebyen adrès sa ke PM Claude Joseph ap fè avèk nasyon. Èske mèt mete tout bagay anlè e Wenderson Beauchamp talè, paske Beauchamp ap jere tout bagay pou nou. Beauchamp ki rive pou kapab pote gwo men fòt nan teknik lan la pou n ede oditwa Mega konnen sa k ap pase, piske depi maten nou toujou ap enfòme moun yo. Men ban m fè yon ti rapèl sou kominike PM nan, PM nan, avèk PM sa PM nan te di maten an, PM Claude Joseph rapidman. M si sèten pral mete ajou nan adrès lan, men rap maten an li te gentan ekri sa bonè bonè pou l te di, Repiblik Dayiti, Primati, kominike, vè inè nan maten, nan lannwit madi 6 pou louvri mèkredi 7 jiyè 2021 an, yon gwoup endividi non idantifye, sa vle di yo pa idantifye kiyès yo ye, e anpil nan yo t ap pale espanyòl, yo atake rezidans prive prezidan repiblik lan e prezidan ki blese mòtèlman e chèf leta ki mouri. E premyè dam nan ki blese, daprè sa Claude Joseph li menm di, e k ap pran swen ka l nesesite. Èske anpil bri ka pale konsènan e lanmò premyè dam nan, men jiskaprezan nou menm nan Radyo Mega n ap kenbe sa kominike a li menm li di. Pandan ke PM Claude Joseph li kondane, li di se yon ak odye, inimen, barbar, Premye Minis Claude Joseph, kote li fè konnen CSPN nan li mande a popilasyon pou gade kal li, e sitiyasyon sekirite peyi an ap sou kontwol Lapolis Nasyonal Dayiti ak Fòs Lame Dayiti, e tout mezi ap pran pou kapab garanti sa n rele kontinite de Leta e pwoteje nasyon an. Èske tout bagay anfòm Marcel? Bagay poko anfòm? Ok, pa gen pwoblèm. Se sa e Claude Joseph li menm te ekri sou kont Twitter li. Genyen misyon OEA ki rapidman ekri sou kont Twitter li. Nou pral gade kisa Òganizasyon Eta Ameriken yo, OEA, ekri touswit sou kont Twitter li aprè nouvèl asasina sila. Banm gade rapidman. N ap raple, si n apèn branche n sou Radyo Mega depi 3 zè nou te deja pote enfòmasyon sa ban nou. Atravè emisyon Twonpèt Matinal kote Valestin te deja ap enfòme oditwa la sou zak asasinay sila. E nou menm depi 5 è nan maten nou pran mikwo a kote nou ap enfòme nou avèk diferan kolaboratè nou yo e n ap pote seri deklarasyon, seri reyaksyon ki vini swit aprè nouvèl asasina koup prezidansyèl la. Se sa n ap vanse talè, nou pral gade kisa OEA li menm di sou kont Twitter li kote yo reyaji, jan n te di a, gen Premye Minis britanik Boris Johnson ki reyaji sou sa, ki di l triste, li choke lè l tande nouvèl sa a, nouvèl asasina ki fèt sou prezidan peyi a, Jovenel Moïse. Epi gen anbasad amerikèn ki mande avèk tout sitwayen ameriken yo pou yo limite deplasman yo e evite yon ansanm de zòn nan moman an paske sitiyasyon an li trè frajil. Tout bagay poko anfòm, m ap tann sa la pou m kapab gade kòman sa ye. Genyen premye minis, ansyen premye minis Laurent Salvador Lamothe sou kont Twitter li ki ekri e n ap repete, li fè konnen se yon kòmando mèsenè etranje ki antre lakay prezidan Jovenel Moïse a inè nan maten e ki fè tèt yo pase kòm ajan DEA e se la yo antre yo komèt aksyon sa. Vwala. M gade sa ki di sou sa sou kont Twitter e kont Twitter OEA kisa yo di la yo di ok yo nou al gade sa la ok nou al gade sa yo di ke deklarasyon sekretarya jeneral OEA sou asasina prezidan Jovenel Moïse nou kondane ak tout fòs nou zak kriminèl sa ki fèt maten mèkredi 7 jiyè 2021 an asasina prezidan Jovenel Moïse ak sa Li vrèman sanble ak sa n rele yon yon afwon kont sa n rele ansanm batay ki mennen bò kote ansanm de kominote entènasyonal lan pou kesyon demokrasi anndan peyi a, ke OEA li menm kòm òganizasyon entènasyonal k ap batay pou demokrasi toujou respekte, renye anndan peyi a. Yo deplore sa ki fèt lan. Sa ki jodi a la, ebyen se yon kalòt, se yon tantativ pou kapab vrèman bat oubyen mete vrèman ajenou enstitisyon nou yo, sitou nan peyi Dayiti. E yo kwè ke fòk otorite ayisyèn yo, otorite enstans entènasyonal yo tou, men rapido presto mete yo ansanm pou kapab jwenn otè, ko-otè, konplis zak sila ki rive ansyen prezidan Jovenel Moïse, regrete memwa, ki asasinen maten an e lakay li nan rezidans li e premyè dam nan ki jiskaprezan kesyon sou eta sante li. Se sa, Òganizasyon Eta Ameriken yo yon kominike de près yo mete deyò kote yo kondane sekretarya pou n di byen, sekretarya OEA yo kondane zak asasina ki fèt sou prezidan Jovenel Moïse. Mezanmi reyaksyon anpil toujou. E bon wi wi e genyen Mezon Blanch ki atravè Jen Psaki ki se pòt pawòl egzekitif Mezon Blanch ki kalifye terib e trajik asasina sa ki fèt sou prezidan Jovenel Moïse e peyi Etazini deja prè pou l kapab pote sipò l pote èd li avèk gouvènman ayisyen an. Se pòt pawòl egzekitif lan ki se Jen Psaki ki di ki bay reyaksyon Mezon Blanch sou sa k rive a kote yo kalifye terib e trajik sa asasina sa ki fèt sou kou prezidansyèl la maten an ki pote ale lavi prezidan Jovenel Moïse e. yo di atravè Etazini y ap pote tout sipò yo avèk gouvènman ayisyen an. Reyaksyon anpil, Jean Wilner Sévère, wi, wi, ok, fò jere sa, wi, pa gen pwoblèm. Wi, gen anpil reyaksyon k ap tonbe toujou lòt kote divès lòt enstans nasyonal kou entènasyonal sou sa ki rive a Jean Wilner Sévère. Se konsa sa ye, nou ap retounen ansanm avèk Valestin ki pral di nou kòman sa ye nan zòn Pèleren, puiske se la, se au cœur de l'événement, e se la nan zòn rezidans prezidan kote nèg ak zam, nèg yo pa rive idantifye rantre lakay li, asasinen prezidan an. E gen madanm prezidan ki blese ki ap pran swen lopital, swen ka li merite. Nou prale fè nou prale Pèleren pou nou konnen kòman sa, èske gen evolisyon nan kad enfòmasyon yo nan zòn Pèleren. N ap raple gen divès lòt kolaboratè nou ki nan divès zòn, notamman nan vil pwovens yo, nan plizyè vil pwovens, e nou ap pèmèt oditwa lan e konnen kòman sa ye, kòman sa ye, e nou p ap rate, nou gen John Wesley Janvier. Nou pral avèk John, men n ap di w, zanmi oditè, nan yon ti tan ki pa twò long, premye minis AI an, jan li te di sa, ta sipoze fè yon adrès a la nasyon pou pale de sa k pase a, pou bay plis enfòmasyon, e menm si nan kominike ki soti an, li fè konnen lapolis oubyen Fòs Ame Dayiti ap pran tout dispozisyon pou kapab sekirize peyi an, men menm si kominike an di sa, men fòk nou kapab tande otorite konsène yo, e PM AI an, yon adrès a la nasyon w ap genyen pou tande sou antèn radyo, adrès a la nasyon espesyal nan yon moman espesyal, puiske se yon adrès a la nasyon ki fè swit ansanm avèk asasinay prezidan repiblik lan Jovenel Moïse. Nou pral ansanm avèk John Wesley Janvier, kòman sa ye bò kote pa w? Wi, bonjou Jean Wilner Sévère, nou salye oditwa Mega, puiske radyo Mega li menm se radyo enfòmasyon an, e nan moman an kijan komin Kwadèboukè li menm li ye, fòk nou di, si n ta vle fè yon ti rapèl pou maten an, imedyatman kolaboratè nou te konfime lanmò prezidan an, e sa li menm kote ke nou te remake imedyatman pa mal de bis yo menm ki ta dwe pran direksyon anba lavil te oblije vire menm moman an, puiske nouvèl la li menm li te deja pran lari pa rapò avèk kolaboratè nou ki te souliye l. Kijan komin Kwadèboukè li menm li ye, kite n di, e nou sot fè yon pakou nan diferan Duval yo, nan nivo Kafou Marasa, nou remake tout anba ponp lan, se te anpil chofè moto ki reponn prezan nan limit sila, men apèn nou kite l, nou pran moto pou n desann nan nivo Kwadèboukè, e moun nou fè konfyans rele nou pou mande kote nou ye, piske nou te apèn kite lakay nou, nou aprann genyen pa mal de detonasyon ki sot fèt nan nivo Kafou Marasa. Pou moman nou pa konnen kòman sa ye, piske nou nan bouk Kwadèboukè aktyèlman, nou fè yon kout pye nan diferan Duval yo, nan lari a, nou remake kèk grenn moun yo menm ki mase yo ansanm, k ap pataje avi yo, sa ki gen rapò avèk transpò an komen an, jan n sot di l, li konplètman paralize.